Pou mwen, mwen moun yo t ap pale di bagay dwa moun ki te di se 60 pousan polisye yo ki nan gang. Monchè, sa nèg la di a e bwose l t ap bwose bagay la. Se tout polisye. Se yon enstitisyon gang polisye a ye kounye a wi. Omwen kounye a pou moun fè yon polisye konfyans, fò w te konnen l depi w te piti w leve avè l, men e pa 100 pousan non. Omwen, fò w ta konn tout pakou l, depi w pa konn pakou l ou pa ka fè l 100 pousan konfyans. Li ka nan gang kòrèkteman. Ou konprann? Paske se yon enstitisyon gang ki la, pa gen polis, kò polis sa dwe kraze. Se yon enstitisyon gang vòlè. Gade jan nèg yo ap fè kounye a. Yo pi mal ke makout. Nan tan gen tout sosyo medyo sa k ap rekòde, ou wè nèg yo pa pè. Si pa t gen sosyo medyo, moun ak telefòn ki t ap rekòde, nèg sa yo t ap tiye valè moun yo vle wi. Yo t ap kidnape valè moun yo vle wi, konnen sa pa t ap pale. Nèg sa yo se yon pakèt vòlè, kriminèl yo ye, pa gen polisye ankò. Konprann? Paske se akò gang yo ap travay, gade jan yo. Mwen, mwen byen etone m tande yo di m te gen yon kazèn, yon bagay idmo nan Matisan wi, nan Leklè. Paske pou tout dezòd sa m wè k ap fèt nan zòn Matisan, m te panse se sèl pòs polis la ki te genyen. Pou m wè te gen yon kò idmo anndan Leklè. Te gon komisarya idmo anndan Leklè. M byen etone m tande bagay sa avan yè. Pou tann dat gen pwoblèm nan zòn lòt bò sa. Nou wè se anba yon gang peyi a pran vre. Yon kò gang ni polis ni gouvènman tout se vòlò, tout se kriminèl. Pou yo touye pèp la. Pa gen gade marin ayisyèn tou pre. Gen yon kò palè nasyonal tou pre. Genyen yon komisarya lòt bò a, lè fini pou gon kò idmo anndan an, plis marina, pou plis omega, pou tout dezòd sa ap pase nan zòn sidès la, nan zòn sid la. E sa m ta renmen konnen, kisa yo vle fè an Ayiti avèk Ayisyen yo? Gade sa yo fè anndan Dèlma 33 yè la, tiye yon polisye, yon jounalis. Yo menm ankò yo kraze yon bann moto anndan pou yo di se dezòd ki te genyen pou yo ka fè krim. Se yon kò gang yo ye. Yo arete yon jounalis petèt l ap kouvri yon manifestasyon. Sa pi rèd ke avan 86 wi. Nèg sa yo pi rèd ke makout. Konprann? Si nou pa leve kanpe pou n kraze kò polis sa, pou n fè gè ak kò polis la, kò gang, e pa kò polis, m ap di polis, kò gang sa, kò gang abiye sa. Paske kounye a, e pa tout polis ou wè k kanpe w nan lari, yon machin polis kanpe w nan lari pou konnen se yon polis, se yon inifòm nan k sou li a se yon polis vre k kanpe w non. Gen dwa, e menm kò gang yo k anndan k kanpe w, se kidnape yo kidnape w oubyen touye yo vin touye w oubyen vòlè yo vin vòlò sa k sou ou. Se yon kò vòlò k la, pa gen kò polis ankò. Yo dwe kraze kò sa. Pase mwen menm tout moun nan polis la se sou grenn pou ta konte pou jwenn yon moun bon. Se yon kò vòlè. Se yon kò gang yo ye. Yo pa respekte moun menm. Si w wè nan nivo sosyo medyo anvayi mond la w wè nèg yo ap aji konsa, si pat genyen menm yo tap fè pi mal. Konprann? Yon kò gang abiye yo ye. Bon, sa k pi etone m, M wè chèf polis la pran tout moun, nèg m tande gen se ki chèf gang nan polis la, ki chèf kò gwoup k abiye gang nan. M tande chèf polis la di konsa ke yo te kouri lopital avèk moun nan, moun nan se lopital li mouri. Bon jounalis la atè a fè 3 zèdtan ap bay san mouri, apre 3 zèdtan yo fè similak pran l yo kouri a kò a lopital, pou fin mouri, tout lè y ap leve nèg la atè wè se yon moun ki mouri. Yo pran tout moun kòm egare. Menm jan yo te pran nou pou egare, yo fè konminezon nan leklè yo bay yon kò bandi, yon blende. Idmo a te gen anlè a, lè fini lè y al mennen ankèt yo konnen se pitit youn nan nèg k ap ki te nan idmo a anndan nan leklè a ki fè konminezon k bay lòt kò bandi a. Blende a yo pran pòz se anvayi yo anvayi yo pran blende a. Se yon kò gang abiye nou gen nan peyi a la. Gen yon kò an sivil ki parèt tèt yo klè kòm bandi, men yo menm yo menm abiye yo di w se polis yo ye. Yon kò gang yo ye. Yo konnivans avèk tout bandi yo pou yo fin tiye pèp la. Pou sa m wè, nan sa m wè Ayiti pran la a, nenpòt Ayisyen moute sou YouTube oubyen sou Netflix al gade fim sa te soti rele li te soti an 1998, li rele Ennemi d'État. An anglè yo make Enemy of the State. E konsa fim sa make. Se e nan sa, e nan gouvènman sa Ayiti pran la an Ayiti, e nan sa Ayiti pran la wi. On pakèt nèg ki nan gouvènman se dilè dwòg, kriminèl, chèf gang. Al gade fim sa n ap wè, n a vin di m sa nou wè, sa nou konprann. Nan kisa Ayiti pran la. Sa vle di se yon gouvènman gang, chèf gang, bandi, polis, tout se vòlè an Ayiti. Mwen menm pou sa m wè Ayiti ye la, sou sa k 100 polis an Ayiti, se yon grenn polis ou ka jwenn ki bon, e grenn ou ka fè ki ou jwenn ki bon an, li pa fin bon a 100 pou 100, li pa ka parèt tèt li pou yo pa touye l. Ou konprann? Mwen pou jan m wè Ayiti ye la, se kòmsi se menm fim sa m konn ap gade nan 1998 ki te rele Ennemi d'État a, se li k ap pase an Ayiti la. Minis se gang, minis se kidnapè, premye minis se kriminèl, l ap finanse chèf gang. Kite m di nou yon bagay tou mesye. Gon lòt bagay ki enpòtan tou wi. Pa gen pwoblèm wi blan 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 nou pa ka fè yon etènite tout tan se blan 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 ki pou vin sove nou. Kòmsi nou pa janm ka gen kò ki anndan peyi an swadizan k ap touche kòb taks pèp la ki pou sekirize pèp la, ki pou bay pèp la sèvis, kòmsi se menm yo menm ankò ki rantre nan gang, k ap fòme gang, k ap touye pèp la, kòmsi pa ka tout tan se blan, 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 blan ap vini, l ap vin kraze, l ap refòme, li pral lakay li ankò, gang pi rèd, blan ap tounen. Fò n aprann chanje sistèm blan an tou. Se swa n aranje nou pou ekip lakay nou an ka detwi gang pou kò l. Paske m kwè peyi a, kòman peyi a rele ankò? Swa Nikaragwa ou yon bagay konsa. Prezidan pase lòd fiziye vakabon. Sa k pase? Se pa de bandi, se pa de gang y ap touye nan peyi sa a. E paske nou menm isi, moun k ap touche yo, moun k ap touche kòb pèp la, se yo gang nan ankò. Nou pa t ap bezwen blan pou nou vin elimine gang nou an nou peyi. Oubyen kòm se blan an nou menm soti k sovè, ann chanje sistèm blan sa a. Men tout tan n pa ka ameriken, ameriken se vini, vin vòlè, epi refòme gang yo ankò, vye moun nan l ale. M santi nou trè eksite, m konprann nou. Men ann chanje sistèm blan an tou. Paske blan, blan ameriken debake la twòp, li pa vin regle anyen tou. Ann pran Larisi, ann eseye yon lòt. Ann mande yon lòt tou. Nou se pèp, menm jan nou ka mande ameriken an, ann mande yon lòt fòm de blan tou. Li pa ka ameriken tout tan. M pa sa ameriken fè tou non mesye. Monchè kamarad gen bagay ou di, m dakò ansanm avè w. M ap di w sa avèk tout senserite brother, san ipokrizi man. Jan peyi Dayiti ye la, nan faz peyi Dayiti rive la, li depase Ayisyen. Ou mèt kwè m, li depase Ayisyen, li depase nou. Bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike. Moun pa viv konsa. Jan pèp ayisyen ap viv la, moun pa viv konsa. M kab di w, se menm jan avèk yon moun ki sot tonbe, l ap bezwen yon bwa, l ap bezwen yon moun ki pou leve l kanmenm. Nou, n ap bezwen yon moun, n ap bezwen yon sipò, n ap bezwen yon bagay kanmenm. Jan l ye la a, bagay la vrèman, vrèman konplike pou jan peyi a ye la. Imajine w yon moun ap viv, pou yon moun ap viv nan yon peyi, manje, pou w manje se yon liks nan yon peyi, manje wi. Epi pèp la, sa pa vle di pèp la anyen, manje wi. Imajine w ap viv nan yon peyi, aktyèlman la, ki lè l fè la? Ou imajine w, kèlkeswa moun nan la, ou sot tonbe oubyen w malad, whatever sa w gen la, pa gen okenn lopital k ap resevwa w. Kounye a n ap viv, ah, bagay la vrèman, vrèman konplike. Peyi Dayiti se yon peyi pou yo fèmen, moun k ap vin ban nou èd, sa k ap vini, vini pou yo refè. Pa gen peyi la. Sa, Bagay la vrèman vrèman konplike la. Vrèman konplike. Bagay la tèlman klè, nèg yo konpon. Moun yo konprann pou yo pran pèp pou yo pase nan betiz. Ansyen defen prezidan Jovenel Moïse vini, i di l remobilize lame. Tout nèg. Plen nèg ki di w konsa, pwosedi yo pa respekte, nòm yo pa respekte, s on lame po bannann, s on lame po patat, pa gen lame. Bon, m pa menm kwè. M pa konn, m pa konnen si nèg sa yo 2000 moun. M pa menm kwè nou gen 2000 moun. Y ap montre w tout koulwa, tout pwosedi, yo di w pwosedi yo pa respekte, pa gen lame, yo pa konn lame sa. Bon, kon fòs militè a, yo mansyone ke pou gon fòs militè, kounye a yo di w konsa, bay lapolis la zam, bay lame a zam, mwen m pa konn ki lame y ap pale. Ki, Mwen m franchman wè nwa nan bagay sa, m pa konn ki lame y ap pale. Kounye a, nan sa, kounye a volim zam ti mesye sa yo gen nan men yo la. Volim zam ti mesye sa yo gen nan men yo la. Bon, nou pa ka rezoud pwoblèm nan. On pèp ap mouri, on pèp ap soufri. Hein? Nou pa ka rezoud li. Kounye a yo pran pretèks yo di w konsa bay lapolis la materyèl, bay lame a materyèl, y ap rezoud. Ki pou goumen, menm moun ki te di w konsa nou pa gen lame yo. Sa vle di, avèk blan yo, tout moun konnen depi nèg yo vin la, baz yo pral kraze, nèg kòmanse gen kè sote, nèg ki gen fanatik yo nan geto yo, ki bay zam nan geto yo, ebyen, avèk fòs nèg sa yo vin la, nèg yo pral pran pil boulèt nan tèt yo. Se toutafè nòmal pou wè y ap fè kanpay demobilizasyon sa. Kounye a se mache sou gwoup, bagay, bay ap montre w bato k te antre nan peyi a, sa l te fè, kòman l t ap maltrete moun, kòman l t ap sesit, kòman l t ap sela. Ou wè peyi sa,